Kisa SPI a ye? Ok, SPI a se yon sistèm de pèman, alò se système de paiement interbancaire haïtien. E si m ta kab di lan yon chema klasik kisa li ye, e ou genyen les banques commerciales, e je crois aussi qu'il y a d'autres institutions financières ki egziste anndan ekosistèm sa a, epi kounye a sistèm pèman e entèbankè la fè an sòt ke yon moun ki genyen yon kòb lan yon kont lan yon bank A, li kapab transfere l ba yon moun ki gon kòb lan bank B, ki gon kont lan bank B. Donk, gen moun ki itilize l, anfèt, gen de patikilye ki itilize li, gen de antrepriz ki itilize li. Donk, li ekstrèmman enpòtan, poukisa? Paske nou sonje lontan, lè yon moun bay yon chèk lan yon bank pou l al nan BRH, kantite tan l fè kounye a la pou l clear, pou l retounen sou kont ou, etsetera. Donk, sistèm sa a pèmèt ke pèman an fèt trè rapid e de manyè elektwonik. Donk, lè sa a kounye a, ou pase de 5, 7 jou, jan l te ye lontan an, a 24 è, 48 è, je pourrais dire maximum. Donk, li enteresan dan le sans ke yon founisè, pa egzanp, ki vann, ann di, pa egzanp, w ap vann bwason gazez lan yon evènman, ou gon yon chèk, alò, ou gon 300 000 goud, 200 000 goud ke ou ta sipoze resevwa, olye enstitisyon sa a k ap peye w la ba w yon chèk pou chèk la vin jwenn ou fizikman pou al depoze, etsetera, li kapab fè yon pèman pa SPI pou ou. Lè sa a, li gen yon kont lan bank pa li, yon bank X, li di bank lan, m ap fè yon pèman a yon moun ki lan bank Y, men nimewo kont li, men enfòmasyon li, men montan an. Donk, li pran 24 è a 48 è pou lajan sa a vin sou kont ou. Donk, se ekstrèmman enteresan, si m ta di, lan sistèm ekonomik e finansye ayisyen an. Donk, se sa SPI a fè. Mentnan, alò, il faut dire que lan sistèm nou gen la a, nou gen cash, nou gen cash, nou gen chèk, nou gen SPI a pou pèman yo, nou gen telefòn, sa nou rele pèman mobil yo, epi nou gen kat bankè yo. Donk nou gen 5 mwayen pou ke yon moun kapab fè pèman anndan sistèm finansye ayisyen an. Ok. Sistèm de pèman entèbankè sa a, li ebèje pa la BRH, quid de enfrastrikti ki ebèje l la? Èske se yon enfrastrikti ki aksesib a tout moun oubyen avèk moun ki konnen? Ban nou ti detay sou sa. Bon, alò, w ap pèmèt mwen pa twò twò rantre nan teknik lan, paske li depann de achitekti, de design ki etabli pa la BRH, ki fè pati de sa m te kab rele akif enstitisyon an nan solisyon ke l pote a. Men, briyèvman, m ta kab di w, SPI an, li jere pa la BRH, e se pa tout moun ki gen aksè avè l. Bank komèsyal ki pou gen aksè avè l la, m sonje lè m t ap travay nan bank ke m te ye, ke m te fè un peu plus de 9 ans, mwen te ofisye de sekirite SPI. Donk, li genyen tout yon ansanm de pwosedi pou moun kapab aksede a SPI a. Se pa nenpòt moun nan bank lan ki kapab aksede a SPI a. E se pa, lè pou bank lan aksede a SPI an tou, fòk genyen yon, m ta kab di, fòk genyen de, m pa vle itilize tèm teknik, men gen de mwayen sekirize ke bank santral itilize pou l kominike avèk bank sa a san li pa sòti. Donk, sa vle di ke ou kapab di, lè w ap pase pa entènèt, se yon kominikasyon piblik, men ou kapab itilize de rezo prive pou fè kominikasyon sa yo. Donk, Bank Santral itilize de rezo sekirize, de rezo prive sekirize pou pèmèt ke bank komèsyal yo kapab aksede a platfòm SPI a. Donk, chak bank komèsyal yo gen de responsab de sekirite pou SPI a, e nou travay de konsè avèk responsab sekirite BRH e lòt antite nan BRH ki ap jere sistèm nan, si m konprann byen, Jean Marie Altès. Evidaman, evidaman. Donk, pèmèt ke m pa di plis, men se yon pwodui de Bank Santral mete o sèvis dè enstitisyon finansyè. M kwè ke, si m pa twonpe m, gen koperativ ki ladan li, men petèt, m pa konn si l evolye, men a sèt epòk, se te de bank komèsyal. Donk, Ki sa k ka rive ak SPI a? A ki sa li ekspoze, pa egzanp? Bon, ekoute, li, antanke sistèm, li ekspoze a tout sa, on sistèm ki nan sibè-espas la kapab ekspoze. Lè m pale de sibè-espas, m pale de moun, m pale de pwosedi, m pale de materyèl, m pale de tranzaksyon k ap fèt anndan yon espas. Donk se sibè-espas la. Mentnan kounye a, kit ou pran SPI, kit ou pran nenpòt ki lòt sistèm, e li kapab ekspoze a de pwoblèm materyèl, pa egzanp. Li kapab gen yon ekipman ki gen yon defayans materyèl. Li kapab gen de pwoblèm de sekirite, de fay ki ka pèmèt ke, e ki ka rann sistèm sa a vilnerab a des attaques. Donk, ou anndan yon sibè-espas. Tout peut se passer e lenpòtan se asire w ke sèvis ke w ap ofri a, li ofri dans les meilleures conditions pou ou e pou kliyan an. Si m konprann byen, SPI a li ka boge, li ka crash, yo ka pirate l, yo ka atake l, li ekspoze a tou sa. Li ekspoze a tou sa, li ekspoze a yon sèvè SPI a ki kapab gen yon pwoblèm, e li ekspoze a, jan w di an, yon sibèratak, li ekspoze a yon movèz manipilasyon, li ekspoze a pwoblèm de sekirite fizik, pa egzanp, si se yon sèvè, oubyen si gen de ekipman, si se yon switch ki defayan, e si gen dlo koule, donk li ekspoze a tou sa. Ok. Men, jan m di an, enstitisyon an asire l ke sèvis ofri dans les meilleures conditions. Mentnan, Mesye Altema, nou, fèt, BRH, pa rapò a pwoblèm sa a, non mutisme assourdissant, li pa kwè l nesesè pou l kominike, alòske mwen wè gen tandans a spéculer sur ce qui se passe et ses conséquences. Jan sistèm nou an konsevwa a, e èske nan kad yon ipotèz, m ap souliye ke se yon ipotèz, nan kad yon ipotèz yon sibèratak, èske sa ka gen konsekans sou moun k ap itilize e-banking ki genyen de kont elektwonik, e èske sa ka gen konsekans pou de bank tou, kote yo ta ka pran kòb yo, eksetera? Eksplike n quelles peuvent être les conséquences par rapport à tout ça nan kad ipotèz 1 an. Nou pa di se sa non, si se sa k ta rive. Ok, ou pale de kominikasyon ki ekstrèmman enpòtan. E m fè yon twit pou m di ke li ekstrèmman enpòtan pou kliyan yo rete kalm, paske gon pakèt rimè pou laplipa enfonde e k ap sikile. E nan yon dezyèm tan tou, e mwen di fòk enstitisyon bank santral, bank santral lan, li kominike a piblik la. Kominike, se yon kominikasyon de kriz. Sa vle di ke gon pwoblèm, gon sèvis ki te konn ofri, e li pa ofri, e gon kantite bagay ke moun ap di, donk il faut communiquer. Il faut une stratégie de communication e gon konstans tou nan kominikasyon, il faut un contenu approprié pour le public. Pandan ke tou, anndan kominikasyon de kriz sa, w ap asire anplwaye yo, w ap asire lòt eleman ki anndan ekosistèm nan, les banques commerciales, les institutions financières. Mentnan, e sou aspè sibèsekirite a, sou aspè sibèatak la, e jan m sot di talè a, anndan espas sa a, ou ekspoze a tout bagay. Se pa yon bagay ki pa t konn fèt, se pa yon bagay tou ki p ap janm fèt. L ap toujou fèt anndan espas la. Li fèt, l ap kontinye fèt e l ap toujou fèt. Donk, enstitisyon yo, yo genyen pou devwa pou yo asire yo de sèvis ke y ap ofri a, kondisyon y ap ofri sèvis la, chwa y ap fè pou sèvis ke y ap ofri a. Paske o final, kliyan an se li menm pou gade. Mentnan, pa rapò a la kesyon de e-banking, ann nou pran chema a, Bank Santral, dabò, se pa yon bank komèsyal. Bank Santral entèraji avèk lè bank komèsyal, avèk lèzot enstitisyon finansyè ke li menm li bay otorizasyon pou sa. Mentnan, ou menm kounye a, ou se yon kliyan de yon bank santral. Ou pa gen rapò avèk bank santral dirèkteman. Alò, lè m di dirèkteman, lè w se yon kliyan e-banking. Paske ou genyen kont ou ki domisilye lan yon bank prive ki li menm kounye a ofri w de sèvis pou fè de tranzaksyon, jan nou wè l jodi a ann Ayiti, yon moun kapab fè tranzaksyon de kont pa l a kont pa l anndan bank lan, li fè tranzaksyon de kont pa l a kat de kredi l anndan bank lan, e sètèn bank ofri posibilite pou ke kliyan e-banking lan fè de tranzaksyon de bank pa l a yon lòt bank, yon lòt kliyan lan yon lòt bank. Donk, si n gade yon pati nan chema a, e pati kliyan bank komèsyal la, pa gen anyen pou yon kliyan krenn nan aspè sa a. Paske li pa gen yon kont ki domisilye nan BRH. Kont li domisilye nan bank komèsyal. Men, eskize mwa, men pou... Eskize m, ede m konprann li tankou, ede m konprann li, m ap eksplike l tankou yon gwo egare pou konprann, pou ede m. Mentnan, si m nan e-banking, m gen yon kont, e se kòmsi m ta di w se yon kamyon m pran, fò m ap pase nan yon wonpwen kote BRH ye a, men si BRH gen yon pwoblèm, si wonpwen an gen yon pwoblèm, m bloke tanporèman, men se pa li menm ki gen aksè a kont mwen, a kòb mwen genyen sou bank elektwonik la? Bon, vwala. E konklizyon an se egzakteman sa. E se pou sa ou wè ke se bank komèsyal yo ki di kliyan yo men difikilte ki fè yo pa kapab fè SPI. Paske yo se kliyan bank komèsyal la. Yo di ke BRH anonse ke gen yon pwoblèm teknik, yo pa kapab ofri sèvis sa a. Mentnan, men m pa byen pè pou kòb mwen. Non, kòb ou la. E se pou sa, alò, ekoute, m pa responsab bank, men m kwè ke kòm moun ki te pase nan bank, lè m kite bank ke m te travay la, mwen kite kòm responsab rechèch e devlopman. Dayè, m se youn nan moun ki te inisye avèk bank lan kesyon e-banking, e paske nou soti de yon, sa m ta rele, yon sistèm enfòmasyonèl, ba moun enfòmasyon, a yon sistèm tranzaksyonèl, kote ke nou pèmèt kliyan yo fè tranzaksyon. E mwen te ofisye SPI pou bank ke m t ap travay la, mwen te fè entèfas avèk bank santral, e mwen te ofisye SWIFT, ofisye sekirite SWIFT, sou kesyon entènasyonal. Men, tout sa m ap di yo se an konesans de koz, e kòm nou nan kesyon teknoloji, sibèsekirite, sibèatak, m jije ke li ekstrèmman enpòtan pou sa, pou m di sa. Donk, mwen menm, jan m di an, e nan design, nan jan sistèm lan ye an, kijan kounye a la pou moun soti yon kòb lan sistèm sa a ke n ap pale a la? Ok. Ann di ke m gen yon kont nan yon bank A, ou gen yon kont nan yon bank B. Gen yon bagay ki pase nan BRH. BRH li menm li sanse nan mitan tout bank yo. Donk kounye a, si pou mwen menm kòm kliyan, m pran yon kòb nan BRH, fò m fè l atravè yon bank komèsyal. Ou dakò avè m? Donk se kòb sa, ann di kounye a la m fè entrizyon nan sistèm BRH la, kounye a ke mwen menm mwen pran, pou m voye l sou kont mwen, paske se lajan virtyèl. Amwen ke kounye a la, m ta di bon, m pral nan yon kès, m pral fè cash out la, m pral retire lajan. Mentnan, kès BRH la, kounye a, èske mwen menm mwen gen kont nan BRH? M gen yon kont nan yon bank prive. Donk lè sa a, kounye a, fòk kòb sa a tranzite pa yon bank pou l rive sou kont mwen. Alò, fò l pase pa bank mwen an pou l rive sou kont mwen. Ok, donk, nan sans sa, kijan pou lajan an sòti? Donk, se pou sa m panse ke li ekstrèmman enpòtan pou ke nou klarifye aspè sa nan sans jeneral. Men gen moun ki enkyè paske li pran tan pou rezoud pwoblèm nan, aparamman. Èske sa depann de anplè sibèratak la oubyen èske gen dòt paramèt? Si ta gen yon sibèratak. Si ta gen yon sibèratak. Mèsi, Dany. Ok, si ta gen yon sibèratak, gen 3 bagay, gen 3, nan modèl, si w vle, inivèsèl la, genyen 3 bagay pou nou konsidere. Li pral depann de kapasite bank santral. Il y a d'abord la capacité de protéger. Donk, ki enfrastrikti ke w mete, ki mekanis ke w mete pou pwoteje. Donk, sa ne veut pas dire que, malgre w ap pwoteje, pa ka gen sibèratak, ou pa kab touche. Donk, sa ka rive ke w touche. Ok? Lè w touche kounye a, ou lan detekte. Pwoteje, detekte. Pwoblèm lan rive, kounye a fò w mete tout mwayen posib pou kounye a pou detekte kisa pwoblèm lan ye. E lè w detekte, lè w fin detekte pwoblèm lan, ou pral pote repons. Mwen m kwè ke sa n ap di yo la, si gon pwoblèm, ke se swa yon fay teknik oubyen yon sibèratak, tan ke n ap pale yo la, li pran nan 2 nivo ki pi enpòtan pou kliyan an. Se nivo detekte a, se nan nivo reponn nan. M kwè ke, jodi an, si nou kab di BRH pran tan, se lan 2 aspè sa. Li kapab petèt pran twòp tan, pran tan, pran twòp tan pou l detekte, pran tan, pran twòp tan pou l reponn. Mentnan kounye a, e lan espas detekte e reponn nan, fòk gon kominikasyon konstant, fòk gon plan de communication d'urgence, de crise, ki pèmèt ke aktè nan ekosistèm lan rasire e enfòme l tou de etap la, de etap de nati pwoblèm lan, de etap w ap franchi nan pwoblèm lan. Paske, ant mwen menm avè w, n ap dakò ke ap toujou gen sibèatak, li egziste atravè lemond. E dayè, youn nan bagay ke nou sipoze fè jodi a, se devlope kilti sa a. Si gen yon fay teknik, di se yon fay teknik. Si gen yon sibèatak, di se yon sibèatak. Men pa rapò a konesans ou, pa rapò a konesans ou e konpreyansyon ou, èske l sanble ou pa yon sibèatak? Pa rapò a tan l pran e pa rapò a sa k gen la. Non, gen de bagay ki ta ka, gen de bagay ki ta, ki pou ta fè m konkli ke se yon sibèatak. E jiske la, e m ap tann ke BRH enfòme gran piblik la sou sa. De bagay sa yo, se ta kisa? Premyèman, se si BRH di piblikman ke li sibi yon sibèatak. Donk, sa vle di li avwe. Lè sa a, mwen menm, m ap mache, m ap di BRH avwe. Dezyèm bagay lan, pou m ta konfime ke se yon sibèatak, se si gen yon gwoup ki ta revandike aksyon an. Paske lè gen yon sibèatak, gen yon kantite bagay ki kapab, li kapab abouti a yon kantite bagay. Li pa fòseman abouti, lè n ap pale de sibèatak, a transfè lajan, li kapab vòl done pèsonèl. Li kapab bloke sistèm, bloke sèvis. Wè, donk, si kounye a gen yon gwoup ki revandike l, lè sa a m kapab di, BRH pa avwe l, men gen yon gwoup ki revandike l, lè sa a m kapab gade èske m kab fè konfyans a sa gwoup la di a. Men pou lenstan, y a pas de communication, e m pa kapab di si se yon sibèatak oubyen si se pa yon sibèatak. Byen ke, e li kapab yon sibèatak. Paske se de bagay k ap fèt chak jou. Pa egzanp, mwen gen aksè a yon sistèm la, e se plis de, pou m gade la rapidman, sou Ayiti, e nou gen un peu plus de 350, 400 atak ki fèt sou sistèm sa ke m ap gade a. Donk, e gen de peyi, se pa santèn de milye. Si se pou sibèatak, ap gen sibèatak. E se pou sa m di, e li enpòtan pou ke nou viv avè l, nou devlope kilti sa. Lè konsa, sa akè yo ap chache? Sa akè yo ap chache? Monchè, alò, ou poze, ban m retounen lan jèn aj mwen, lè m te kòmanse enfòmatik. Akè yo, gen plizyè gwoup akè. Gen akè k ap fè de bagay pou plezi. Plezi. Sa vle di ke ou di ou sekirize, li menm li di w l ap montre w, l ap montre w pa sekirize. Li pran plezi. Donk, m sonje lè m fèt kòmanse, m te kòmanse ap gade kijan pou fè viris. Wè. E li kapab pran plezi. Men gen de akè tou ki kapab fè l a dè fen e komèsyal. Li vòlè done, li pran done w pou l al vann li nan sa yo rele dark web lan. Paske gen sa tou. Gen sa yo rele dark web, kote ke gon kantite de done. Lè akè a vòlè done pèsonèl ou, l al vann li yon kote. M pa konn si w sonje sa, sa te rive an Arjantin, e yo te hake, yo te pirate sistèm didantifikasyon peyi Arjantin, menm nimewo idantifikasyon Lionel Messi. Lionel Messi te nan lari. Leo Messi, eko. Paske akè a, li kapab di, si ou pa ban mwen sa m bezwen an, m ap vann li nan dark web la. Lè sa a, kounye a, moun ki nan dark web la achte l a pri fò pou l fè lòt bagay avè l. Ou kapab gen yon akè tou, se pou l nwi a sèvis ou a. E se sa m rele des armes offensives. Donk, pou l netralize w, li atake w. Donk, ou kapab rantre lan yon aspè de cyberguerre. Donk, li menm, li atake w pou l netralize w, li atake w pou l rive sou ou. E gen lòt tip de bagay ke akè yo fè, a dè fen komèsyal, se de enstitisyon ki kapab hake yon lòt enstitisyon pou l pran, pa egzanp, plan estratejik enstitisyon an. Ou kapab gen de enstitisyon ki ansanm. La, li hake w epi li konn sa w pral fè lan, li konn pwojè w pou lè 3, 4, 5 pwochèn ane. Li konn plan devlopman. Mesye Jean Marie, mèsi anpil wi pou tan sa ou ba nou nan Telegram nan. Mèsi wi, pase yon bon lajounen. Antouka, e dènye bagay m ap di, m panse ke li enpòtan pou ke jodi an tout aktè an Ayiti e mete ansanm pou mete an plas yon, sa nou rele yon Computer Emergency Response Team, jan l fèt tout kote, pou ke lè gen ensidan enfòmatik sa yo ki rive, ebyen aktè yo kominike, yo kapab pran desizyon ansanm dan lenterè kolektif. Mèsi anpil. Bon lajounen. Mèsi. Bòn jounen.